Mwa d'oktòb, mwa d'novanm, toule de mwa sa yo se de mwa ki espesyal nan lavi mwen. E mwa d'oktòb, se mwa sa ke mwen fèt. E mwa d'novanm tou, se yon mwa tou, se pa t la, se pa t nan yon mwa konsa ke m te batize, men pou mwen menm, se mwa sa tou ke mwen te vin goute ki dousè ki genyen nan sèvi Bondye, nan bay Bondye glwa, lwanj, lonè, li menm sèl ki merite. Mwen pa sèlman selebre e fè manje jou Thanksgiving, men epòk Thanksgiving sa a, se yon moman ki espesyal nan lavi mwen. Menm jan l espesyal pou nasyon ameriken, mwen menm li espesyal nan vi m paske se mwa sa a Bondye ta pral fè mwen menm mwen fè konesans ansanm avèk li. Mwen te genyen yon bagay ki te manke rive m, men se gras Bondye. Pafwa se pa tout bagay ki rive w nan lavi oubyen tou e pou panse se mal ke yo fè. Pafwa gen bagay ki konn rive, Bondye konn ladan tou. Ok, Bondye konn ap chache w, epi se fason sa li wè l ka jwenn ou, li pran w, li fè w konsa. Dakò? Ebyen, mwen te nouris on e dènye pitit mwen, se sezaryèn ke m te fè nan dènye gason mwen. Epi kounye a, mwen te gen pou m t al lave, m te gen 15 jou sèlman. Epi mari m pa vle e kite pou m pran volan machin nan pou m ale nan laundry an pou kont mwen. Epi w konnen, e pa gen, m di pa gen pwoblèm. Epi nou di nou prale ansanm avèk bebe a. Li pral lage m nan laundry epi apre sa pou l tounen vin lakay la. Paske sezaryèn li vrèman di, pa bliye m di nou 15 jou ke m te gen. Epi kounye a la, se te nan menm mwa, se mwa novanm ke l te ye. Avan Thanksgiving. Men jèn jan m nan. Se li menm ke m te nouris nan moman. Epi lè fini, epi nou ale. O, lè nou rive, epi kounye a la menm nan, nou kite timoun yo lakay la, men gen youn ladan yo ki te, gen youn pami timoun yo ki pa t la, ki pa timoun pa m, pitit pa mwen, men l pa konn prensip lan. E gen yon pwogram, e m gen youn nan jèn jan yo, e li te nan yon pwogram ke yo toujou vin li bouk ansanm avèk li pou 30 minit lakay la, epi se li menm, kounye a la menm nan, e nan menm pwogram li ye a, epi yo vin delivre yon tèki pou li. Men li se jèn jan sa. Lè sa l te gen 4 an, 4 an, 5 an nan lè l te gen, e pa pandan n ap gade l nan foto a non, kounye a nèg la pral gen 10 an. Epi kounye a la menm nan lè yo t ap li bouk pou li a, pwogram nan, se lakay yo konn vin li bouk avèk li pou 30 minit. Epi kounye a la menm nan, o! Epi yo voye tèki. Men mwen menm m gentan soti nan moman tèki an vini an, mari m nan gentan ale ale nan laundry ansanm avèk mwen, avèk ti bebe ki fèk fèt ki gen 15 jou a. Epi kounye a la menm nan, o, lè pòt la frape, men m bay timoun yo prensip, depi m pa la m soti, pa gen timoun mwen ki gen dwa avèk pòt. Epi kounye a men lòt ti jèn jan ki la, li pa konnen prensip la. Paske yo pa t konn vin lakay mwen toutan. Epi kounye a pòt la frape, lè yo mande kiyès, yo di delivery. Pou li menm, li panse se manje oubyen tou nou genlè òdè bagay sa yo. Li ouvè pòt la, lè l ouvè pòt la, li wè se yon lòt nasyon. Menm kote a tou, yo di pa gen granmoun. Mesye a poze kesyon, yo di non, se yo menm ki la. Epi kounye a la menm nan, yo rele m nan telefòn. Lè yo rele m nan telefòn, epi m di konsa, ou mèt kite sa w pote pou mwen an, kite, ou mèt kite l pou mwen. Epi sa rete. O, menm te gen yon moun ki t ap dòmi anndan. Moun nan k t ap dòmi anndan, kounye a se si ke yo te rele leta tout bon vre, kounye a se lè sa a yo ta pral, m ta pral konnen gen moun anndan. Menm te gen yon moun nan lòt chanm ki t ap dòmi. Dakò? Epi se menm moman an tou, epi kounye a la menm nan, m panse sa rete, men telefòn mwen pa pran, sa pa pran 10 minit, telefòn mwen vin sone, lè m pikòp, kiyès? Se pwofesè k konn vin li bouk lan ansanm avèk jèn jan sa a nou wè avè mayo wouj lan. Epi kounye a ki rele nan telefòn. Epi l di, Manmi, ki kote w ye? M pa bezwen konnen kisa w ap fè, sa w p ap fè, kèlkeswa kote w te ye, m bezwen pou kite kote w ye a kounye a, tounen lakay ou. Epi li di, kot mari w? M di, mari m nan ansanm avèk mwen tou. Li di, kite sa w ap fè a. Al lakay ou. Mezanmi, moun yo nou pa mande m kont. M pa konn ki kote pou m mete kò m anndan laundry sa a. M gentan fou, m pa konn sa pou m fè. Li di moun ki vin delivre tèki an fè konnen li jwenn timoun yo pou kont yo lakay la, se yo kouvri pòt, so timoun pa ka lakay pou kont yo, l ap rele leta pou, nou konn sa k rele leta. Nan pou moun k ap viv Ozetazini, se HIS. Depi yo rele l pou ou, ou p ap gen lajan pou peye avoka pou al pran timoun sa yo. Mezanmi, moun yo, nou pa mande m kont. Franchman, m te manke gen, gade, vant mwen te bouyi, wi. Bagay yo te anpil pou mwen. Tout lè sa yo, tout pou epòk sa yo, m potko janm, mwen te kanpe, m pa t al legliz ankò paske m te gen yon pwoblèm. M te gen yon pwoblèm fanmi, m pa t janm retounen, m pa t janm vle al legliz ankò. Epi Bondye pral fè m konnen ke l bezwen m, plas mwen toujou la. Epi se la tou m pral restore. Epi nan vandredi, nan legliz kote m te konn ale, te gen yon vèy de nwi. Epi kounye a m ale nan vèy de nwi an. Mezanmi, lè m pase devan pou m temwanye gwosè bagay sa k manke rive m nan. Mari m nan se anlè l fè machin nan pase pou l rive lakay. Lè l rive, li gentan kouri antre anndan an. Ansanm ak li gentan kouri antre andedan an, epi kounye a la menm nan, tout kalme yo kalme, me teacher a di l pale ansanm avèk mesye a, li di mesye a, m rekonèt dam nan, m konn ki jan de moun li ye, se moun ki bay tout tan l pou pitit li, se pa moun ki konn ap kite timoun andedan kay pou kont li, li kapab se yon pwoblèm, so, ban m rele, kanmenm li ka gen yon moun, e vrèman vre m te gen yon moun li pa t konnen. Epi kounye a la menm, menm mwen menm m panse moun nan te gentan al travay. Men mari m nan di l pral lage m nan, m pa vle fè tèt di, m di l kite, paske m te gen 15 jou sezaryèn sèlman. Ou konprann? Li pa t vle m al nan kondwi machin nan. Epi vrèman vre, mari m nan gentan rive lakay la, nou di Bondye mèsi. Enben jou sa a, nan menm semèn nan, m vin ale nan vèy de nwi, mwen temwanye. Men jou sa a, m t ap temwanye a, dlo pa t ka kanpe nan zye mwen, m t ap kriye parapò mwen di, e nan kè m, non sèlman m pa t ap gen kòb pou m peye avoka pou m te pran tout timoun yo, e m te gen yon gwo pwoblèm nan moman, pwoblèm fwaye, epi m di, bon, m pa vle pitit mwen al viv, epi lè fini mwen menm al viv yon lòt kote, epi mwen menm pou m pa la, m pa konn kòman doulè a t ap ye. Epi m te kriye anpil, dlo pa t ka kanpe nan zye m. And then, depi lè sa tou, mwen te di, mwen remèt Bondye lavi m ankò, mwen tounen bak legliz, mwen pran plas mwen, mwen restore pou yo priye pou mwen. E se depi lè sa, mwen gen yon jwa nan kè m ki pa janm. Gade, kretyen, frè ak sè mwen yo, nou menm ki la, k ap gade m sou paj sa. Lè yon moun di nou, Bondye egziste, gen Bondye, se pou nou kwè gen Bondye, wi. Gen Bondye vre, wi. Gen Bondye. Ou menm ki poko fè eksperyans a Bondye, fè eksperyans ou a ban m nouvèl.